Sa k pase? Sa k ap fèt? Se Akouna, beatmaker pa w la. Jodi a nou vin avèk yon tito pou ou, kote ke nou gen sitwayen sa. W ap gade, w ap wè imaj la parèt. Se sitwayen sa ki te mande nou pou nou vin avèk yon pak son bas pou li. E rete la. Si w pa ret gade videyo a, ou p ap konn modpas la pou dezaktive pak son sa, ki se bas, bas pou jwe konpa, bas pou jwe kanaval, bas pou jwe kèlkeswa son mizik. Ou menm tou, si w gen yon bagay ou ta renmen genyen, w ap sèlman di sa nan kòmantè a, n ap fè yon videyo pote pou ou. Enben, kòman l ye? Lè w fin ale nan anba deskripsyon an, nan link lan, w al telechaje videyo sa, l ap mande w modpas pou w kapab jwenn li konsa. Modpas la se pandan w ap gad videyo a, n ap ba w yon premye pati, apre sa, n ap ba w dezyèm pati, w ap konn modpas la pou dechifre achiv la. Ok. Premye bagay m fè, lè m fin dechifre achiv la, m ale nan pwogram mwen an, mwen rantre nan opsyon, m ale nan File Setting. Lè m rive ladan l, mwen klike sou folder, epi, mezanmi, n a eskize m pou bri a. Gen anpil bri bò lakay mwen. M poko gen bouf. M ap travay pou sa. E ou klike sou pak son guitar bass. Ok. Dja, w ap wè m gentan mete l la e li gentan afiche. E youn nan bagay, si w pa gen yon bon kas, ou p ap ka tande bas yo. Fòk ou gen yon kas pou w kapab tande son ke li menm li gen ladan l. Ok. Nou gen yon ti pwojè n ap fè la tou sou afè bas. E n ap pwofite di w sa tou, ke nou gen pwojè ke n prepare, n ap fè w tande ti kal, yon ti bout nan chak, pou w kapab wè itilite pak son sa a ke nou pote pou ou, ki se pak son guitar bass. Sa se yon bas. Sa rele bas gonfle. Sa vle di de bò. Ou ka mete l nan intro, ou mete l nan mitan beat, ou mete l nan fen, nan kase. Ok. Youn nan bagay nou gentan fè la, nou gentan moute sou yon pwojè ke nou fè avèk pak son sa ke mwen pote pou nou gratis la, men ni. N ap gad bas la pou nou pa wè si manti m ap ba nou. Sa se bas la, men ni. Se bas sa m itilize nan pwojè sa, ki se yon beat nan style Kadilak, Bedjine. So, mwen gentan travay li pou nou. E sa e bas la. W ap wè l mete bas 2 Akouna. Li make la tou, bas 2 Akouna. Ok. E m oblije verifye si mikwo m an liy pou m pa pale pou granmesi. Ok, ann tande bas la pou kont li. Aprè m pral fè w tande l sou pwojè a. Mete kas pou tande byen. Sinon w ap fè kòve, ok. Ok, youn nan bagay yo, m konnen w p ap konprann bas la, paske ou pa tande pwojè a. M pral fè w tande pwojè a ansanm avè l kounye a. Lè w pa gade videyo a, lè w pa like, ou pa kòmante, kòman w pral ankouraje m? Ou ankouraje m lè w like, ou pataje, ou kòmante, ou fè m santi ke travay m ap fè a li enpòtan pou ou. Se pa sèlman vini pou vin telechaje l, non. M pa renmen sa. Fò nou ede m tou. Ou konprann? E avè nou m ap travay.